Bonjou, bonswa tout bèl, tout bo abone m yo, kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou pa rapò a tit la, nou gentan wè sa li ye deja. Wi, mwen pote yon remèd, sa se yon remèd ki vrèman bon, ki vrèman efikas, sitou pou moman sa nou ye la, pou peryòd maladi sa, maladi kowonaviris sa. Nou bezwen yon bon bagay ki pou monte sistèm iminitè nou. Ok mes amours, ret gade ansanm avèk mwen pou nou wè kijan m pral prepare li. La mwen te genyen nan gwo bokal sa la, se li menm mwen te genyen la. Pou m byen di nou, mwen te gen yon ti pitit ki te gen yon grip. Depi lè bagay sa kòmanse, li fè yon mwa avèk grip la sou li, m achte tout kalite siwo ki genyen, grip la pa t janm pase. Mwen te wè yon te ki t ap sikile sou entènèt la tou, mwen te fè te sa, anyen pa t mache. Sa ki te vin sove lavi ti pitit la, se remèd sa m ap prepare a la, siwo sa, rete gade avèk mwen kijan m pral prepare li. Se li menm ki te rache grip la nan lestomak pitit la sou mwens ke 15 jou. Ok mes amours, kijan mwen te ba li li, mwen ba li li yon kiyè chak maten, chak a midi, chak swa. Nou konnen kounya la, pa gen moun k ap riske lavi l al lopital. Ok, li te gen grip la ap pede touse. Li te gen grip la ap pede touse, mwen te yon ti jan pè. Lè m te fin fè tout te, tout siwo genyen ba li, li pa t janm pase. Epi se konsa mwen te vin arive fè siwo sa, sa pase nan tèt mwen, mwen vin arive fè l. Nou tout konnen deja, lay se yon antibyotik e plis se pa pou sèlman grip, si w santi kèk vant fè mal, ou gen gaz, enfeksyon, tou sa, timoun ki gen bwanch, timoun ou wè k gen grip k ap touse, e ke grip la pa janm ka kite li, fè siwo sa, mwen garanti w w ap jwenn yon solisyon, ok, fè l a tout kè w, mwen garanti w w ap jwenn yon solisyon kantmenm, paske mwen te gen youn ki te a grip, lòt la te a yon vant fè mal oparavan. Mwen t al lopital avè l, yo te di li pa ka bwè lèt, li pa ka manje yon pakèt bagay yo te di m li pa t ka manje akoz li bagay yo te konn ap ba l gaz. Ebyen depi m te fin fè siwo sa, depi l la lakay la la, li pa janm plenyen vant fè mal sa ankò. E l manje tout bagay, li manje fwomaj yo te di li pa t ka manje, li pa t ka manje bè, akoz yo te konn ap ba l gaz. Ebyen siwo sa geri l o non de Jezi. Siwo sa geri l, ok. Pa yon pale anpil m vin fè. Nou wè m te fè yon gwo bokal, m te fè yon gwo bokal, men m ap fè yon lòt bokal la ankò. Sa vle di m p ap pèdi tan mwen pou m vin esplike yon bagay m konnen ki pa bon. Ok mes amours? Fè li, fè li, fè li, fè li, silteplè, fè li. Ou mèt pa santi anyen, fè li paske li se yon prevansyon osi. Ok, ou menm ki gen timoun, ou kapab ba li l. Ou kapab ba li l, ou kapab ba li yon ti kiyè nan ti kiyè kafe yo. Ok, pa ba li yon gwo kiyè. Depi timoun nan gen 6 mwa bebe, li manje manje sèl, kòmsi l manje manje moun, granmoun, ou kapab ba li siwo sa, paske se yon bagay natirèl li ye, li pa gen okenn pwodui chimik ladan li. Ok, jan nou wè m ap fè l la la, se konsa m fè l. M pa met okenn lòt bagay ki gen kòmsi ki gen sibstans oubyen pwodui chimik nan yo. Mwen garanti nou, mwen garanti w ap jwenn rezilta. Ok, anpil maladi, se pa sèl grip. Anpil maladi w ap monte kay doktè, desann, li p ap janm di w pou pran siwo sa yo, paske l konnen lè w ap geri, ou p ap tounen lakay li ankò. Li p ap janm di w pou pran lay, pou pran ti siwo sa yo. Mwen te gentan lave tout bagay avan m te vin fè preparasyon an. M te gentan mete tout bagay sa yo n ap gade la nan bòl dlo a avèk yon ti gout, 3 ti gout klowòks. Si ou pa gen klowòks, ou kapab mete vinèg pou n dezenfektan yo. Epi tou, depi m sot achte bagay yo, mwen toujou dezenfekte yo anplis anvan m mete yo nan frijidè. La kounya la, m ap montre nou jis pou nou pran plis prekosyon, fò n kapab lave bagay yo byen, lave men nou. Ok, si nou santi n ap touse, pa soti, mete mas, pwoteje nou, paske kowonaviris la, se pa yon blag, se pa yon jwèt, li egziste tout bon. Ok, mwen bezwen nou, mwen renmen nou. Ede m pataje chanèl la pou nou kapab grandi yon gwo fanmi ansanm. Nou ka wè la mwen kite yon grenn sitwon, paske grenn sitwon sa m pral rache l pou m mete l a tout po, kòmsi a tout po, pou l blende a tout ti po a, paske mwen bezwen ni ji sitwon an, ni zès sitwon an. N ap retire ti pati ki pi di yo, apre sa n ap rache l pou l pa gate blendè a. Rache l pi fen si nou gen tan toujou, pou nou kapab kòmsi jwenn ti zès sitwon an nan dòz la, nan siwo ke nou pral fè a. Nou kapab gade lòt bò a la, mwen gen myèl ke l pa t prezante nan videyo a, men m pral pran myèl pou m mete ladan l, kòmsi n ap fè l avèk myèl. Wi, se yon siwo dou, yon siwo n ap fè. N ap mete myèl osi ladan l. M ta renmen pou chak moun k ap gad videyo sa, ede m pataje l pou yon lòt moun ka jwenn li tou, pou yon lòt moun ka wè l, ok? Byen petèt gen moun k ap soufri avèk yon grip, yon maladi, yon anba kè fè mal, yon vant fè mal, yon enfeksyon, tou sa. Pataje l ansanm avèk li pou l kapab bwè li, pou l kapab fè remèd la. Pataje l a manman w, papa w, frè w, sè w, yon zanmi w, yon makrèl ou, yon tonton, matant, kouzen, tonton, bèlmè. Pataje l, pataje l, pa kenbe l pou nou sèlman, paske nou tout la nan menm sitiyasyon. Nou ap chèche yon sèl bagay, n ap chèche se yon solisyon, se yon remèd pou nou kapab monte sistèm nou e tou sa, pwoteje nou kont maladi a. Dakò, mes amours, e mèsi davans avèk ou menm ki pral pataje, ki pral like, ki pral pran tan ou gade videyo a. Kite yon kòmantè pou mwen si w gen yon bagay ou pa konprann nan videyo a, kite yon kòmantè pou mwen. Jan n ap gade a la, mwen blende li, blende byen fen, jous rete kèk ti zès sitwon. Men nou kapab retire l nan bouch nou lè n ap bwè l. Mwen pa koule l, mwen kite l konsa pou m ka jwenn, pou m te ka jwenn yon pi bon rezilta. Se konsa m te fè l oparavan. Se konsa mwen tounen fè l ankò. Sof ke lè m te fè l lòt fwa, m te mete kanèl. Ok, m te mete kanèl an poud. Si nou vle mete kanèl an poud, nou ka ajoute kanèl an poud. Se jis pou l te ka ba l yon ti sant, paske nou konnen zonyon avèk lay la gen yon move sant. Mwen te jis mete yon ti kanèl ladan li, se pou sa k fè nou wè li koulè sa. Men m ap lave l, m ap retire l. M ap retire premye a, m ap lave l, m ap jete l, paske l te gen kòm yon mwa. Kounye a mwen jete l, mwen fè yon lòt sa n ap gade a la. Se kòmsi w ap bay yon timoun li, mwen eseye koule l pou l pa trangle timoun nan. Men si timoun nan gen 5 an, m panse ou kapab ba li li. Ok. Timoun yo pa vle bwè remèd, men nou fòse yo pou yo bwè remèd paske nou pa vle yo malad. Nou pa vle yo malad, nou pa vle okenn moun malad la nan moman an la pou nou pral nan lopital, fè remèd nou pou nou bwè, sispann bwè vye konprime ki pa fè anyen pou nou, sispann bwè detasiklin, kòman yo rele lòt yo, m pa konnen yo. Fè bon ti remèd sa a pou nou bwè, n ap jwenn bon rezilta, bon jan rezilta nan mwens ke yon mwa. Dakò timoun? E m panse se la m ap met fen ak videyo a paske m panse nou wè mwen, mwen sere l la, m pral mete l nan frijidè e se konsa nou pral bwè l. Mèsi a ou menm ki t ap gad videyo sa a. Bye! Bisou! A la pwochèn!